Bienvenue nan nouvèl videyo ke mwen pote pou ou. Non pa m ankò se Douglas, fondatè de Business Academy, e w ap swiv Masterclass Contenu Marketing, ok? Donk nan videyo sa nou pral pale de yon sijè ki sipè enpòtan pou mwen anpil, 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 e ou pral wè poukisa, ok? Alò, pa bliye ke, alò, m ap jis raple w vit fè, hein, m ap viv aletranje, ok? E peyi Dayiti, antan ke Ayisyen, se yon peyi ke mwen renmen anpil, m renmen pou m mouri, ok? M renmen peyi a anpil, ok? E defwa m toujou ap chèche enfòmasyon sou peyi an, mwen pa ka jwenn enfòmasyon sou peyi an. Sa m di w, men bagay serye m ap ba nou la, si nou panse m manti, al tcheke pa nou menm. Gen anpil ti enfòmasyon w ap chèche, w ap chèche enfòmasyon sou mizik ou pa ka jwenn, w ap chèche enfòmasyon sou aktè ou pa ka jwenn, sou aktris ou pa ka jwenn, sou otè ou pa ka jwenn, sa m di w lan, e pa egzanp, nou gon evènman an Ayiti ki rele Liv an foli, pa egzanp. Sa m di w lan, e si w al sou entènèt, ou pral tcheke, pa egzanp, Liv an foli, ou p ap jwenn tèlman bagay ki gen rapò avèk Ayisyen. Sepandan, m tonbe sou yon sit entènèt, kote ke yo pale de otè ayisyen, nèg yo te prèske 1000 otè, prèske 1000 otè ayisyen k ap kreye dè zèv an Ayiti, yo pa gen okenn sit entènèt ki repètorye yo. Gon sit entènèt ki repètorye yo, se vre, men ou pa wè vizaj moun yo, ou wè kòmsi èv yo, men èv yo, yo tout sanble paske se yon ikon enfòmatik yo mete sou yo, se yon bòdèl pa posib, ok? E jodi, jounen jodi a, nou pral pale jisteman de kontni versus Ayiti. Sa vle di, olye kontni an kòmsi, m te ka di rantre nan Ayiti, men se kontni an fas Ayiti. Poukisa m di sa? Ann wè sa nan videyo a, ok? Alò, kontni versus Ayiti, se kisa? Sa se sa pa egzanp mwen ta renmen ke nou fè, nou menm Ayisyen, ke se swa sa k ap viv aletranje, sitou sa k ap viv an Ayiti yo, ok? E nou gen sa, sa se negativite. Men poukisa m di sa? Jan m di an, mwen moute sou yon sit, mwen wè gen plis ke 1000 otè ayisyen k ap kreye liv, k ap kreye yon pakèt èv, san konte atis, tout bagay sa yo. Apa la mizik ayisyèn ke plizoumwen ou ka jwenn kèlke pa, ou p ap jwenn twòp bagay, oubyen kèlke fim ayisyen ke w ap jwenn sou YouTube, men se dè zansyen, nouvo yo ou pa konn kote moun mete yo, ou pa gon sit ki repètorye ki di sa se sit fim ayisyen sèlman, menm lè yo mande nou peye yon abònman pou yo tankou Netflix, men omwen nou t ap jwenn li, men pa gen moun k ap fè sa. Panse a sa m ap di an paske se ide biznis m ap ba ou la, ok. Donk dikou ou gen negativite a ki kouvri Ayiti. Ke se swa se blan k ap pale de nou, ke se swa se ayisyen parèy nou k ap pale de nou, ben se negativite a sèlman ki, kòmsi negativite a gen plis pwa ke pozitivite yo. Pa egzanp, nou gen anpil ayisyen, pa egzanp, anpil nan komedyen ayisyen yo, ke se swa sa k ap viv o Kanada, an Ayiti, m pa pral site non, ok. K ap fè anpil gwo, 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 gwo efò pou fè nou ri, pou ede nou santi nou byen, pou raple nou konbyen kòmsi kilti nou rich, sa m di w lan, antanke Ayisyen, sa m di w lan, men, yo, vwa yo piti pa rapò a negativite a. Sa m di w lan, vwa yo sipè piti. E poukisa? Paske gen anpil lòt k ap kreye, men yo pa, moun pa ka jwenn yo, moun pa ka wè yo. Nou menm, djòb pa w, djòb pa m, sa m di w lan, se fè an sòt ke moun wè bagay sa yo. Ke zanmi m franse k ap di m, yo, m ta renmen sesi, m ta renmen sela, e ke m pa konn sa pou m di l, m pa konn de ki otè pou m pale li, èske sa m di w lan? Menm lè, oke, e defo pa m paske m pa t fò nan literati ayisyèn, wi, men se pa yon rezon pou otan ke si m pa ka al sou Google, m al tape kòmsi otè, wè sa m di w lan, pou m pa ka jwenn tèl otè, tèl si, men tèl èv, men bagay, men sesi, men sela, men sela, men sela. Bon, alò, sa m di an, m pa di kòmsi pa genyen menm, men gen de twa, men gon pakèt lòt, kot sa k modèn yo, kot pil otè modèn yo, wè sa m di w lan? Kot pil, m te ka di, kòman di sa, aktris, ekriven, wè sa m di w lan, kote yo? Kote yo? Menm djòb pou kreye yon sit, mete yo, repètorye yo, fè an sòt ke nou menm an Ayiti jwenn yo. Wè sa m di w lan? Enfòmasyon sou peyi an, ok? Donk, la a, m ap pale nan kad sa, pa egzanp, sa ke nou ka fè, nou menm Ayisyen, ou menm k ap viv sitou an Ayiti, paske m ap pale ansanm avè w, ou gen dwa enfòme nou, nou menm k ap viv nan kominote ayisyèn nan, de kòman Ayiti ye. Pale nou de jeyografi peyi an. W ap viv Fò, m toujou ap pale de Fò Libète jeneralman, m konn poukisa m ap pale tout tan de Fò Libète. W ap viv Okap, w ap viv Okap, w ap viv Limonad, pale nou de vil la Limonad, pale nou de kwizin Limonad, pale nou de istwa Limonad. Pale nou de peyi an. Sa m di w lan? Kòman, gen anpil nan nou ki ta renmen vin nan peyi an, men a chak fwa n ale, n al Pòtoprens, Jakmèl, Okay, paske sa nou konnen. Pale nou de Fò Libète, pale nou de Lenbe. Ba nou anvi vin nan bagay sa yo, vin nan peyi sa yo. Ba nou anvi vizite lòt zòn nan peyi an. Pale nou de rivyè yo, pale nou de fwi yo, pale nou de espesyalite ki gen lòt bò a, pale nou de kòman moun Lenbe ye, kòman fanm Lenbe bèl, kòman fanm Lenbe pale kreyòl, kòman fanm Lenbe pran swen, m te ka di vil lan, pran swen fanmi li, pale nou de gason Lenbe, pale nou de atis Lenbe, pale nou de rapè, de ekriven, de ekrivèn, pale nou de yo, pale nou de gwo pèsonaj ki sòti Lenbe, e sa valab pou nenpòt ki zòn e nenpòt ki vil nan peyi an. Enfòme nou. E youn nan bagay ki bèl, se pa sèlman Ayisyen k ap viv aletranje k ap eseye jwenn enfòmasyon. Menm etranje ap eseye jwenn enfòmasyon sou nou, men yo pa ka jwenn. Èske se sa m di w la? Literè, sa vle di, ba nou, ban m ba w yon egzanp, youn nan bagay ke m remake, pa egzanp. Ozetazini, sitou nan biznis, m pa menm pran lòt domèn non, m pran sèlman biznis. Nanpwen peyi pwodui liv konsa. Nanpwen peyi kote antreprenè pwodui liv, lè di nèg yo ekri liv, anpil, anpil, anpil liv sou biznis. Poutan se de antreprenè modèn ke yo ye. Konn sa m di w non? Gen la yo ki sèlman aje de kwa? De 5, 10 an, 5, 10 an, 7 an, konn sa m di w non? Pou ekri, k ap ekri liv, k ap ba nou de kontni. Konn sa m di w non? Kote pa nou yo an Ayiti? Se sa m di w la. Se pa paske w chantè ke w pa ka ekri yon liv pou eksplike, pou pale de biyografi w, oubyen al jwenn yon chantè, yon rapè, mande l pou ekri yon liv sou biyografi li. Se sa m di w non? Oubyen rapè a ekri oubyen fè yon fòmasyon ki eksplike kòman rap, sesi, sela. Je sais pas moi. Kreye de kontni pou ke nou kite yon eritaj literè. Paske eritaj literè ke nou gen kounye a, menm lè gen yon pati modèn ki la, men nou pa gen aksè avè l, paske pa gen moun ki mete li an valè pou nou. Donk ou djòb pa w, ou menm ki nan lekòl, m pa konnen enfòmatik, k ap kode, non, kreye de twa kòd an kreyòl. Paske malerezman, laplipa de sit ke n ap kreye yo, yo swa a baz anglè, swa yo a baz fransè, e ke w ka chanje de twa onglè an kreyòl, non, men baz kòd lan, li rete an anglè ou an fransè. Ou menm k ap aprann li. Yo, fè may ou travay, kreye de bout kòd an kreyòl pou ke lòt moun ki pral kreye kòd kounye a ka kreye de sit entènèt an kreyòl. Oubyen kreye de sit entènèt pou mete jan de èv sa yo an valè. Se sa djòb ou ye. E m ba w garanti si n ap travay sou bagay sa yo, n ap fè anpil, anpil lajan paske gen anpil moun k ap chèche enfòmasyon sa yo. Eritaj, jan m di an, ba nou des eritaj. Èske sa m di an? Fè an sòt ke lè yon moun bezwen aprann sou Ayiti, ben l ka aprann. Èske sa m di an? Si yon moun bezwen, m pa konnen ale Ansagalè, men pou l konn kòman pou l fè pou l al Ansagalè. Lè l al Ansagalè, pou l konn kisa l dwe al fè, kisa l dwe al vizite, konbyen tan l ap pran pou l al nan lanmè a, ki plaj ki gen lòt bò a, ki kwizin ki gen lòt bò a, kote lopital ye lòt bò a, èske gen lopital, pa gen lopital, epi w mete sa, pa gen lopital. O, si w gon grip ou bezwen al lopital e ke w Ansagalè, men fòk ou pran machin, fòk ou sesi, fòk ou denonse pwoblèm sa yo. Pa sèlman pwoblèm politisyen y ap vòlè lajan, wi gen tout sa, men fòk ou denonse pwoblèm sa yo, ou sa m di w lan, pou ke petèt gen Ayisyen k ap viv aletranje, e s on ide osi m genyen, kòmsi si nou kreye yon sit kote ke nou mete pa egzanp, m pa konnen, 10 000 pwojè pou Ayiti pwen kòm, oubyen 10 000 pwojè, je sais pas, pwojè pou Ayiti pwen kòm, e nou mete yon lis de pwojè, gen Ayisyen ki gen kòb, ki gen bras, ki gen dwa ap chèche mwayen pou yo envesti nan peyi an, ki pa menm konn anyen de peyi an, vi ke yo pa gen okenn enfòmasyon de peyi an. Ou wè sa m di w lan? E ke si pa egzanp ou Ansagalè pa gen lopital, w ap di ke ou bezwen lopital Ansagalè, ebyen nèg la gen dwa wè sa epi l deside envesti lòt bò a. Paske laplipa de bagay k ap fèt ann Ayiti se yon pakèt òganizasyon entènasyonal k ap pede swadizan vòlè lajan nan men moun ki gen bon kè, ki tande nan ki eta ke peyi an ye, ki deside bay de twa dola a òganizasyon sa yo, swadizan moun sa yo se moun de konfyans, yo konn sa yo ap fè a. Ou wè sa m di w lan? E ke yo deside vin ede peyi an, men ki p ap fè yon mèrd serye anba. Paske pa bliye ke òganizasyon egziste jisteman pou gen pwoblèm, paske si pa gen pwoblèm ankò, yo p ap egziste. Alò, pou ki rezon yo pral rezoud pwoblèm yo? Paske yo konnen si yo rezoud pwoblèm yo, yo p ap egziste ankò, jan de òganizasyon sa yo. Donk yo p ap janm fin rezoud pwoblèm yo, pou yo ka pa egziste ankò. Vi ke yo bezwen egziste, y ap toujou kenbe pwoblèm yo la, epi se toujou pran kòb nan men moun. Èske w konprann sa m di w lan? Pou pran pòz yo pral ede nou. Èske w konprann sa m di w lan? Donk si pa egzanp ou mete pwojè yo sou entènèt pou ke nou menm k ap viv aletranje wè jan de sitiyasyon sa yo e deside moute de plan pou n ka al envesti nan peyi an sou de pwojè sipè konkrè, ebyen sa ap chanje vi nou, l ap chanje vi nou ki konnen ke n ap remèt avèk mè patri on ti kras nan sa ke mè patri ba nou, ou konprann sa m di w lan? Men osi nou konnen n ap ka chanje vi frè nou a sè nou lòt bò a. Donk se poutèt sa videyo sa sipè enpòtan pou mwen. Aprann nou. Aprann nou. Èske sa m di w lan? Aprann nou pa egzanp sou kreyòl Okap, aprann nou sou kreyòl Okay, aprann nou sou kreyòl Jeremi, sou ti aksan, sou ti diferans ke nou gen avèk Pòtoprens. Èske sa m di w lan? Aprann nou. Aprann nou. Aprann nou kisa k gen nan vil kote w ap viv lan. Kote w ap viv lan. Èske sa m di w lan? Pa konnen men, èske, m pa konn si, di mwen an kòmantè si nou konprann sa m ap di an, paske s on bagay kòmsi ki sipè enpòtan pou mwen, paske gen anpil bagay m ta renmen konnen, kòmsi lè w ap vwayaje aletranje, e ke w pa vwayaje anpil, menm lè e fòt pa m, paske aprè m pa t gen kòb tou, m te yon ti jan jèn, ok, donk m pa gen kòb pou m te vwayaje toutan, ou sa m di w lan, men m sonje ke si m pa al Okap, se paske yo tèlman pale mal de wout pou al Okap lan, e ke, ou konnen avèk kilti nou nan vodou tout bagay sa, wè si w pa sesi sela, oh machin pa ka pase, machin ap tonbe nan falèz, tout radòt sa. Si te gon moun ki te konn fè yon blòg, ki te gon chèn YouTube ki te konn ap esplike men kòman wout lan ye vre, men ki pwoblèm ki gen sou wout lan lè w pral Okap, men kisa nou ka fè sou wout lan pou n amelyore sitiyasyon an, m ba w garanti gen anpil moun ki pa al Okap menm jan avè m paske yo te pè wout la. Gen anpil moun Pòtoprens ki pa al an pwovens paske lè yo tande pale de wout yo pou y ale nan zòn sa yo, wout yo fè yo pè, yo deside pa ale. Donk, si te gen moun ki konn ap denonse vrèman jan de pwoblèm sa yo, men gen moun ki ta deside, pa egzanp, aji sou sijè a, fè an sòt ke yo amelyore wout lan, e di, non, men pa gen pwoblèm pou vin, pa egzanp, Jeremi, paske menm yon lè m al Pestel, se vre ke wout pou al Pestel lan pa t bon vre. Men si te gen moun ki konn ap pale de sa, ou sa m di w lan, ebyen, gen de twa moun ki ta petèt aji sou sijè a e fè an sòt ke wout lan byen, pou plis moun ale Pestel, e Pestel tèlman bèl. M pa p bay manti, m pa anvi kriye nan videyo sa, men gen de pafwa m ap panse a bagay an Ayiti, men kòmsi ti shit, man. Ou konprann, sitou lè m ap tande album Freedom, m pa konn si nou konn Freedom, lè m ap tande a jan de mizik sa yo, m ap kriye, men m di shit, man, pou tout bagay sa yo, nou pa ka jwenn moun pou ki ede nou fè yo. Ebyen se djòb pa w. Kounye a si w ap di m ke wè, moun Pestel pa konn, pa gen entènèt, pa gen sesi, men djòb ou se pote entènèt ba yo. Djòb ou se pote òdinatè ba yo. M pa konn kòman ou pral fè. Ou se antreprenè, ebyen yo gen pwoblèm, jwenn solisyon avè l. Wè sa m di w lan? Se sa, anfèt, pou fè. E sa pou fè kòm antreprenè. Wè sa m di w lan? Se pa sèlman chita sou gòj politik, paske nèg sa yo p ap regle yon mèrd pou ou. Donk, met grenn nan mouda w. Met grenn nan mouda w, chanje bagay yo, menn. Chanje bagay yo. Fè, rele e kreye yon sit, moute sou paj, rele alèt, di ou gen tèl pwojè nan tèl, tèl zòn, ou bezwen tèl, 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 tèl èd, ebyen y ap ba ou li. Gen anpil moun ki prè pou yo ba ou li. Men yo pa konnen, si w pa pale avè yo, si w pa pale avè nou, kòman n ap fè konnen? Donk, enfòme nou. E m ap moutre w kòman pou kreye blòg, kòman pou kreye paj, pou w ka denonse jan de pwoblèm sa yo. Pa paske Leta pral rezoud yo, non, nou konnen nèg sa yo p ap regle yon mèrd pou nou. Wè sa m di w non? Men pou moun tankou nou k ap viv aletranje konnen ki pwoblèm egzakteman ke sou lekèl nou ka aji. Paske gen anpil Ayisyen ki non sèlman gen bras, non sèlman gen konesans, e gen bon kè, yo anvi ede, men yo pa konnen, paske a chak fwa yo tande pale de Ayiti, se politik. A chak fwa yo tande pale de Ayiti, se politik. Lè yo tande gen pwoblèm lopital, se lopital jeneral yo tande. M pa di lopital jeneral pa gen pwoblèm, okontrè. Ou sa m di w lan? Okontrè. Men, se pa sèlman Pòtoprens ki genyen. Pòtoprens parèt mal. Men gen anpil lòt kote ki mal osi. Ou sa m di w lan? E petèt, ou gen dwa pa gen kòb pou w ka sove lopital jeneral, men w gen kòb, pa egzanp, 5, 6, 10, 20 Ayisyen ka met ansanm, yo kreye yon klinik Pestel, yo kreye yon klinik Ansagalè pou ede moun Ansagalè. Èske se sa m di w lan? Yo. Vwala kwa. Donk vwala, se sa m te gen pou w nan videyo a, mwen di w a tcha tcha. A trè vit. Mwen konn sa m ap di a, men m tèlman yon ti jan. Ale, bye.